Mwen anrejistre videyo sa a sèlman pou pale nou sou yon bagay trè enpòtan. Nou menm ki relijye, nou menm ki evanjelik, nou menm ki katolik, nou menm ki gen kèk relijyon, e ou ap rele tèt ou kòm kretyen, men menm si sa ou gen anpil konfli, ou gen anpil move panse nan tèt ou. Yo pa konprann, yo pa konprann poukisa ou se yon kretyen, e an menm tan ou ap mache san sekirite, ou ap mache nan tristès, nan dezespwa. Obsève, Jezi te di konsa nan levanjil Jan, chapit 14 epi vèsè 26. Moun ki pou vin ankouraje nou an, se Sentespri. Se Papa m k ap voye l nan non mwen. Sentespri a, Sentespri sa a va moutre nou tout bagay. L a fè nou chonje tou sa m te di nou. Mezanmi, se Sentespri, se pa yon prèt relijye, se pa yon relijyon, se pa yon sèten legliz denominasyonèl. Non, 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 malgre se enpòtan nou ale nan yon legliz denominasyonèl, men se pa yon legliz fizikman, legliz denominasyonèl, oswa yon prèt relijye ki va fè ou gen vrè kouraj. Li ekri ke se Sentespri ki va gide nou sou tout laverite. Sa vle di konsa, si ou gen anpil, si w ap mache anba lafliksyon, si w ap mache nan tristès, e toujou ou ap mache esklav sou tout panse pa bon nan lide pa w. Sa vle di ke ap manke Sentespri sou lavi pa w. Men ou mèt, ou gen dwa chache l. Paske Sentespri, Jezi te voye Sentespri pou tout moun. Sentespri sèlman pa gen dwa ranpli oswa posede yon moun ki meprize l. Li pa gen dwa posede yon moun ki meprize l. Men si ou mete tout fòs ou, se pa senpleman nan bouch, men nan pratik devan Senyè Jezi Kris, Senyè Jezi Kris va batize w nan Sentespri. Pa janm bliye sou sa. Chak mèkredi epi tout dimanch nan Legliz Inivèsèl pou tout moun ansyen, nan Brezil, nan São Paulo, nan lari Conselheiro Furtado, nimewo 832, nan katye Liberdade, n ap chache Sentespri. Si w vle patisipe ansanm avèk nou, santi alèz pou fè konsa. Dakò? Se pou Bondye beni w.